manti, epi aprè sa, ou nèk leve pou ale, w al pran plezi w, bay manti, di moun men sa w ka fè, men sesi, men sela, epoutan se manti l te ye. Ebyen kounye a, pa gen manti ladan l. Tout moun se derayè pou Mèt Jan Jak, lage yo, lage pou yo kite la, lage pou yo fè l. Ok, lage pou yo kite la, se lage tout moun ap lage, lage mistik li ye tonton. Pa gen jwèt, pa gen moun ki vin chita la. Tout moun, kit se pa jodi se demen, w ap wè moun nan nèke lage blòk, yo di w, m gen randevou tèl kote, tèl lè, tèl lè, tèl lè, m ap lage. Ou pral resi. Pa gen moun ki vin ret Chili. Ok. M di w sa. Chili se yon koulwa li ye pou tout moun pase, kèlkeswa moun li ye, menm si w wè l poko ale jodi an, l pral demen kanmenm. Enben, met entèlijans, met gran nèg sou ou, met gason sou ou, met fanm sou ou pou w mache. Ok. Pou moun yo ale avèk timoun piti. E ou menm ki granmoun ki pa ka mache, sa w gen w pa ka mache an, se degaje w met moun sou ou. Mete moun sou ou, tonton, pa gen jwèt. Bagay serye k ap pale, menn. Met moun sou ou, epi w ap fè l. Bagay nòmal, pa gen manti nan sa. Ok. Nan nèg ki kite, li kite Chili. Epi w jodi, w te wè l jodi, w te wè l Chili jodi an. Demen, ou gade w wè l. Tchaw! Li lage blòk li. Li lage li douvan, m ale. Li lage mistik. Jodi a mistik, aprè demen, li Etazini. Oubyen si l pa Ayiti tou, se bagay konsa l ye. Si l pa gen chans pou l ta travèse pou l ale Etazini, se Ayiti l prale. Oubyen tou, se chans pa l li ka tounen Chili. Ou konprann? E tout moun pa gen menm chans. Men, pa gen Ayisyen ki vle rete Chili. Li difisil anpil pou ta wè yon Ayisyen di w, monchè, m ap rete Chili, m ap fè tan, m ap sesi, m ap sela. Li enposib. Tout moun kwè nan rèv yo, se al mistik li ye tonton. Pa gen jwèt. Menm moun ki gen madanm, gen pitit, gen sesi, gen sela bagay. Se lage pye. Ok, pa gen tan k ap pèdi. Se lage, lage, lage. Moun yo lage pye yo pou yo voye kò yo lòt kote. Bon, non, sa k pase? Kisa w fè? Sa w tann? Kilè w ap lage kò w la ou menm? Di m kilè w ap lage kò w la? Ki jou l ye? Ki kote? Èske w gen fanmi k ap tann ou? Èske w gen zanmi? Ki moun ou genyen? Degaje w tonton, fè sa w gen pou fè. Pa gade sou moun. Pa ret bay tripotaj sou moun. Pa ret pale sou moun pou di yo moun ki pran wout lan se sesi, se sela, e voici voilà. E moun nan konn kisa l t ap andire, ki soufrans. Ok? E ou menm, se degaje w pou mèt Janjak pou fè sa w gen pou fè a. Pa gen manti nan sa. Paske konsa l ye. Ok? Jodi an ou wè moun nan la, demen w ap wè l yon lòt kote. Pa gen manti nan sa. Moun nan degaje l pou mèt Janjak pou l sòti. Ok? Ou menm, si w ap ret tann, ou ret la w ap pale moun yo mal, ou di non w pa prale, ou p ap sesi, ou p ap sela, enben ou pa ale. W ap ret pase mizè. Ou konprann? W ap pase mizè paske vi chè, vi chè. E pa renmen w renmen w pase sa. Pou w te konn te renmen renmen w, lè w ap sesi, ap sela, bò sesi, la. Manti. Pa gen renmen la. Konprann? Bon, si w entèlijan, al gade lè y ap manje avè w sou tab. Pou wè kouman y ap pale w mal sou tab wi. Y ap pale w mal pandan w sou tab la. Yo pa zanmi w vre. Konprann? Yo pa zanmi w. Y ap zanmi tout lòt nasyon ki soti lòt kote, w ap wè yo zanmi yo. Y ap manje avè w, y ap ri avè w. Ou menm, pa gen zanmi pou ou la. Se ou menm pou w bat gèt ou, demele w pou foure kò w kote w ap foure l lan. Pa gen jwèt non, bagay serye. Se degaje w fè sa w gen pou fè. Sa se konsèy pa m pou ou. Si w vle pran l, pran l. Ou pa vle pran l, I'm sorry. Ki mele m. M pa fòse w. Se si w vle pran l, w a pran l. Si w pa vle pran l, kite l rete la. Ret pase mizè. Ret soufri. Jodi a se tou pa w. Demen se va pa yon lòt. E m pa kwè frekan pou yo frekan ke yo pa pral ouvè pò a pou yo rantre Ayisyen vin nan ankò. De Ayisyen ki nan Ayiti ap vin ouvè l paske yo bezwen travay. Y ap di w, a nasyon sa a, m konnen yo bon travayè, yo sesi, yo sela. Men y ap vin avè l kanmenm. E men mwen pou menm, degaje w, panse a tèt pa w, di monchè lè w granmoun ou p ap fin mouri la, ou pral mouri lòt kote. Alò yon moun rive nan yon peyi, nan 3, 4 an, l achte machin, li fè sesi, li fè sela nan peyi. Ou menm ou vin la w fè 5, 6 an, 7, 8 an, anyen ou pa ka regle. Menm yon bekàn ou pa ka voye achte. Si w voye achte yon bekàn, se nan frekan. Frekan w frekan. E pa anyen. Ou konprann? Bon, m pa konn ki kote w t ap fè kòb, men si w wè m vle sa, manti. Pa genyen l pyès. Pa genyen l pyès. Se degaje w pou mèt Janjak fin fè sa w gen pou w fè. Fanatik yo, mwen renmen nou. M di nou, I love you. E pa neglije kontinye sipòte m, sipòte m, sipòte chanèl la pou nou fè l grandi, pou nou fè l rive nan nivo ke nou ka fè l rive a. Paske se sa li ye, m ap bezwen l, l ap itil mwen. An nou avanse, travay pou nou, nou menm travay avè m tou. Met tèt ansanm pou nou avanse, se sa li ye. Paske men anpil chay pa lou. Nenpòt sa nou ban mwen, l ap itil mwen. E ni moun ki ap abòne avè m yo abòne, moun k ap pataje bay zanmi yo, yon fanmi yo, yon lòt zanmi ki potko abòne. Pataje l avè l, se yon sèvis ke w rann mwen. E m vin di w mèsi. M felisite w e m apresye jès ou, m apresye travay ou. E yon moun ki potko fè l, deside fè l avè m, pataje, like, abòne. Se sa l ye. Pataje l avèk yon zanmi w. Ou p ap deranje pou sa. Sa p ap deranje w. Ok? Se yon bagay w ap fè, l ap byen itil ou. E l ap itil mwen tou, w ap wè. M ap pote bèl, kèk lòt bèl ti videyo pou ou. W ap wè l k ap itil ou, k ap bon, yon ti konsèy ke m pote pou ou. L ap itil ou. Pa dekouraje. Se te zanmi nou, Yves Production, nèg pa nou an, nèg konseye nou an, k ap di nou men ki wout pou nou pran. Epi depi nou wè nou pa ka ale nan avyon, degaje nou lage nou apye. Paske n ap rive. Se konsa l ye, tout lòt moun se konsa yo fè l. Yo rive, yo reyisi. Ou menm sa w wè w pa ka fè l. Wi, ou ka fè l tou. Se degaje w, met gason nan kay ou, met fanm nan fanm ou, epi pou fè wout lan. Se sa l ye. Tout lòt moun ki fè l yo, yo pa moun pase w non. Yo se moun menm jan avè w. Yo gen menm mantalite, menm kapasite. Ok? Degaje w pou met Jan Jak. Depi w ka yon ti kòb la, lage w. Epi al defann ou. Se sa l ye. Ok? E konsèy pa m pou nou, depi nou ka fè l, fè l. Pa ret gade sou lòt moun. Pa di lè n ap bon. Depi n ka lage, lage pye nou. Taw, taw. Se konsa l ye.